Kontinan Ginen rasin nou ye. Olowoum ki wè n anba, limen limyè pou nou la. Se non de Olofo, limen limyè pou nou la. Olowoum, Olowoum. Zantray Lafrik yo, nou sòti lwen, depi nan Ginen, nou tout kangoule. Ayibobo, ayibobo pou nou tout ki sou chanèl Vodou Adjaye, mwen di nou yon gwo salitasyon pou nou. E jodi a, nou pral abòde yon pwen ki ase enpòtan, ki se liminasyon. Nou toujou wè balèn oubyen nou konn wè chandèl, oubyen nou konn wè lanp nan asyèt, oubyen lanp nan tout bagay, tout bagay ki konsène vodou a toujou gen yon lanp ki ladan li. E nou wè lanp nan anana, nou wè lanp nan ti chòdyè 3 pye, nou konn wè lanp anndan vè, sa yo rele lanpyon, nou wè lanp tout fason, tout jan, nou wè lanp ki nan asyèt avèk mèch nan yo, nou wè lanp ki fèt avèk tout kalite. Ebyen, jounen jodi an, nou prale e plis pale de liminasyon, de lanp, ki wòl yo nan vodou an, poukisa nou menm ki pratike vodou, nou toujou genyen lanp, nou toujou gen limyè. Men fò m tou di tou, se pa sèlman nan vodou an ki genyen pratik lanp avèk limyè yo. Nou konn wè menm sou lotèl legliz katolik, yo toujou genyen yon balèn k ap limen. Wi, yo toujou gen yon lanp pandan lanmès la ap fèt lan ki ap limen. Donk, jodi an, li enpòtan pou nou kapab metrize kesyon liminasyon an nan vodou. Gen menm chante ki konn ap di ke lapriyè, m ap pral lapriyè, liminen, m ap pral liminen. Donk, sa vle di ke nou toujou asosye tout bagay nan vodou an avèk liminasyon. Donk, pou nou kapab rantre nan sijè nou jodi an, mwen pral fè nou koute yon moun ki pwofonde nan vodou an, ki genyen yon podcast, e se atravè li menm nou pral genyen yon ti limyè anplis sou zafè liminasyon an. Ebyen, se pa lòt moun, se Ebyen, zanmi nou Bat Grif Fere pral pote pou nou eleman de repons lan. Vye frè nou, kòman sa ye? Nou pral pale de liminasyon. Liminasyon se kisa? Ki wòl liminasyon nan vodou a? Ebyen, si n ap eseye dekòtike mo sa ki se liminasyon an, n ap jwenn mo sa ladan l. N ap jwenn limen, n ap jwenn liminen. Avan m rive pi lwen, m ap fè nou konnen ke mo sa, nan tout rechèch ke m fè, m wè se an Ayiti sèlman ke li egziste. M pa jwenn li nan franse, m pa jwenn li nan anglè. Se sof nan lang kreyòl la mwen jwenn li jiskaprezan. Donk, si yon moun gen plis enfòmasyon, edifye m souple. Ok, jan m te di l la, nan mo liminasyon, nou jwenn limen, nou jwenn liminen. Ok, donk, e pale de liminasyon, se pale de ekilib, se pale de koneksyon. Sa m vle di pa la? Liminasyon se yon aksyon ke w fè pou w ka pale avèk yon antite. Se sa k fè w ap wè gen moun ki konn fè liminasyon pou yon lwa byen espesifik oubyen pou de espri oubyen pou twa oubyen pou zansèt li, pou mò yo, ok. Liminasyon li fèt pou diferan tip de espri. Men youn nan bagay m remake se ke liminasyon an li fèt nan yon bi pou kominike avèk yon espri kèlkonk. Donk, kisa liminasyon ye an jeneral? Kisa ou jwenn nan liminasyon an? Enben, liminasyon an pou l fèt, fòk gen sa yo rele limyè. Limyè a se kisa? Se pa limyè nou konn wè nou pase e switch la epi l limen non. N ap pale de yon limyè balèn, li ka yon limyè chandèl, li ka yon lanp tèt gridap, Se yon fason pou m di nou, liminasyon li pa fèt nan fènwa. Premye endis ki pou di w ke se liminasyon, fòk gen limyè. Donk, imedyatman ou limen yon balèn pou w pale koze w, ou gentan nan liminasyon. Donk, objektif la ka diferan, men imedyatman gen balèn ki limen pou w adrese w avèk yon antite ki pa gen kò, ou gentan nan liminasyon. Donk, e si w konn obsève, w ap wè liminasyon an, minimòm l ap gen yon balèn ki limen, l ap gen yon chandèl ki limen oubyen yon lanp ki limen. Donk, kisa balèn nan reprezante? Premyèman, balèn nan reprezante w ou menm nan 3 plan. Kò balèn nan se kò w, fil balèn nan se nanm ou, limyè balèn nan se espri w. Sa se youn nan reprezantasyon balèn nan genyen. E de menm bagay pou chandèl la, de menm bagay pou lanp lan. Apre sa, youn nan bagay ke liminasyon pèmèt ou, li pèmèt ou kominike avèk espri yo, avèk antite yo nan lekilib. Paske vodou se ekilib, vodou se 4 eleman yo. Se sa k fè w ap wè tout sa yon moun ap fè nan vodou, fòk li salye tou lè 4 eleman yo. Ebyen, si n ap eseye ban w yon ilistrasyon pou nou montre w kòman liminasyon an oubyen chandèl la mete w an ekilib, nou pral eseye detaye l konsa. Premyèman, nou konnen 4 eleman yo, se lè, se dlo, se latè, epi se dife. Ebyen, nou gentan solid sou latè lè n ap fè liminasyon. Atè a, nou, e sa k fè w ap wè, lè moun ap fè liminasyon, lè l ap fè yon rityèl, li toujou, li souvan mete l pye atè. Li pye atè, sa vle di pou li an amoni avèk latè. Apre sa, w ap wè l gen yon balèn limen, oubyen yon chandèl limen, epi yon gode dlo. Enben, gode dlo a reprezante eleman dlo a. Oke? Epi pawòl nan bouch ou reprezante lè la. Epi balèn nan oubyen chandèl la, li reprezante dife a. Donk, chak lè w ap salye 4 eleman yo, ou salye 4 eleman yo nan lekilib. Avèk pawòl nan bouch ou, gode dlo nan men w, e pye w solid sou latè a, epi dife w nan men w, oubyen chandèl ou nan men w, balèn ou nan men w. Donk, ou salye eleman lè la nan lekilib, ou salye eleman lo a nan lekilib, ou salye eleman tè la nan lekilib, ensidsuit. Donk, an jeneral, nou ka di ke liminasyon an pèmèt ke ou kontakte oubyen ou kominike avèk espri yo dan lekilib. Donk, sa se wòl liminasyon an. Di liminasyon se kominikasyon avèk lespri, avèk lè fòs envizib dan lekilib. Limyè, dlo, van, oubyen souf, epi latè. Donk, apati de jodi a, mezanmi, kòmanse limen ti balèn nou, pale koze nou, pale avèk zansèt yo, pale avèk paran nou ki travèse, pale avèk espri yo, mande yo byennèt, mande yo delivrans pou Ayiti, mande yo chanjman pou Ayiti, mande yo pwoteksyon pou Ayiti, mande yo pou yo aji nan peyi a. M ap raple nou, non pa m se Badagry Ferré, emisyon an se Ekilib Podcast. Ki. Ebyen n ap di yon gwo kout mèsi a zanmi nou Badagry Ferré pou bèl rale sa li fè pou nou sou zafè liminasyon an. Nou di mèsi a nou tout ki te gade videyo a, pa bliye abòne sou chanèl Vodou Adjaye.